Love. Kot Love, kote l ye? Sa m pral fè? Chèche pitit mwen, menm si m pa konn kote m pral jwenn li, fò m pran lari a pou m al chèche l wi. Prepare lavi nou paske lè a rive. Kris la gen pou l retounen. Li mande pou nou antre, kite deyò a paske deyò a pa bon. Fò nou vin repanti paske Dye pral retounen, lafen di mond pral rive. Avèti nou paske li te di nou depi dènye tan an rive, gen moun ki pa anndan, w ap ret deyò a nèt paske lanfè pa dous. M byen di nou, li pa dous. Se pou nou vin repanti, vin jwenn Kris la. Kris la bezwen nou. L ap chache nou. Li dèyè nou, vin jwenn li, pa fè l pase. Pere sa yo, m ap tèlman, bon m pa konn sa m ap fè pere sa yo. Pere sa yo. Sa m konnen m ap fè yo, m pa konn, m pap. Ey, madanm, madanm, sa gen? E ou menm nan, e ou menm ki voye w sou wout mwen la, oh oh. M ap pase m nan wout mwen. Nou deja fè kominism, nou pran pitit mwen ankò, m pa konn kote nou fè avè l la. E ou menm ki voye w? Non la, non, non, bay sa w di nan, m pa konprann. Kisa w pa konprann nan? Pè Toto a pè Jojo m tande ki se de gwo malfektè nan zòn nan. Yo al fè m wè yo nan dòmi, al fè m pè nan dòmi. E se si yo pran pitit mwen, m pa konn kote yo al ansanm avè l. M byen si ou menm tou se youn nan yo. Oh, mwen menm, èske se w te wè m menm? M pa sonje m te wè w, men kòman m fè konnen moun ki ansanm avè yo a? Kòman m fè konn se pa ou menm yo te voye pran pitit la lakay la? Lakay la, mwen menm bay pou fè tchèk pou wè moun, men pa mwen ki konnen. E pou te kanpe m sou wout mwen. Talè m pa pase raj mwen an sou ou. Ou sa w kanpe m sou wout mwen la? La pou kanpe w fè m kanpe pèdi tan m nan la. M ap chache pitit mwen ap vin nève m plis. Se kòmsi yo te wè m la, kòm m pa te Pito fè sa vre paske m ka mache kon la vre. Epi m ta pran l vre wi. Li kanpe m sou wout mwen pi serye pa gen labitid non. O pè Toto! Sa k gen la? A m pa wè w menm non men. Ou konnen ou pa janm pase, ou pa janm pase. Ou ret dèyè a la, m pa janm wè w. Sa k pase ou pa janm pase nan katye a? E ki vant voye w la? Pè Toto, m te di w bagay k ap pale. E kisa w tande k ap pale konsa? M tande o, ou menm ou pran timoun. M pran timoun? Ki bagay ou, ki sijè ou vin avè m? M pran granmoun tou wi. M pa konnen sa m ye depi lontan. Pa pale fò pè Toto, ka gen fraz nan k ap pase anba a wi. Pa pale fò. Yo ka tande w pran timoun wi. Menm si yo tande m pran timoun. Kilè kyèl mwen yo konn lòt semèn nan e granmoun m pral pran wi. Mwen manje moun tou kri wi. Kote yon moun fè erè, e sa k pase m pa janm wè w. Pè Toto, m pa t la non pè Toto. Ki bò w te ye? Wè kote m te ye a? Lougawou vole a midi wi. Menm timoun yo konn manje. Wè si m pa t gen sou mwen yo t ap manje m wi. M konnen m te met sou ou. Sa fè fò w jere yon ti kòb wi. Paske wè ou pa ka ap mache, wè depi w mache ou tou gen granmoun sou ou. Rezon, depi w wè pè Toto avè w lavònèt. Lavònèt. Ey, an pale de sa. Sa, fò w di m kiyès ki ap chache timoun nan anba li la. On ti demwazèl mwen anba. Anba, li byen move. L ap pale avè w, l ap tire jòm. Mwen nan li a m sere. Men, epi kon fini yo ap pale, yo ap pale. M tande tout sa yo di, sa yo di. M tande pitit l ap chache, m tande nan men pè Toto. Imaj, pawòl pa fini. Se pitit la nan men nou. Pitit la nou va fè tounen baka. Konprann? M ap fè tounen baka. Mwen m ap fè bòkò jojo. Nou te pran pitit la. Men nan dòmi. Nou pral fè pitit la tounen baka. Sa ret sekrè w. Ou konnen, de ou lage pawòl la, m ap di pou yon jou. Ou konnen depi w di m yon bagay, m toujou kenbe sekrè. Sa sekrè. Enben, sa m ap fè pou ale. Ou mèt pase, m ap jere sa. Hein, m ap jere bagay yo pou ou, n ap pale, pè Toto. Ou mèt ale m di w, w ap fè bouch mwen pale a. Fò m veye yo nan tout ti kwen. Yo gon mòd y ap sere nan tout ti kwen. Fò m veye yo. Fò m veye yo. Repanti. Lè a rive. Fò nou repanti. Paske lè a rive pou Jezi Kris tounen. L ap vin chache nou. Mwen konseye nou antre legliz. Fò nou repanti. Se pa ou menm sa? E pa ou menm sa? Bann sè, bann sè anba tab. Ki lakoz m pèdi pitit mwen. Al ban pitit mwen tande madanm. Al ban pitit mwen tande. Bondye beni w madanm. Bondye beni m nan kisa? Kisa k pase? Li mande sò la. Mande sò la ki nan dyab ki nan levanjil ki pa konn kote l kanpe dyab la. Kòman dyab la? Ki bagay w ap pale? Sò la ki nan. M bezwen pitit mwen ranje kò sou mwen tande. Ranje kò sou mwen tande. M bezwen pitit mwen m ap chache pitit mwen ap pare m kisa? Bon, mesye, mete w de kote m pa konnen. Ban m pale avèk dam nan, tande. Ban m pale avè l pou l ban m pitit mwen, pou l di m kote l sere pitit mwen an. Pitit mwen yo met ansanm ak malfektè yo nou pran. Lage m tande. Lage m tande. Kanpe la, kanpe la. Levanjil kisa? W al sere legliz oubyen w ap preche levanjil? Kòman l al sere legliz? L al sere legliz, yo pa konprann li. Yo pa konprann li. Bon, pitit mwen tande. Ou pa dakò. Ou te pran pitit la pi byen. E pou sa w ta kanpe, ou te wè m te gen bebe nan men m. Ou te kanpe, ou te pran l pi byen. Mesye, ou te kò sou mwen, tande, te kò sou mwen, tande, avan m pale pou pitit la. Pran Jezi, priye pou se pitit la. Pou kisa? Pou m ap pran Jezi, lè w fin ban m pitit mwen, m ap pran Jezi. M ap pran Jezi, lè w fin ban m pitit la. Pase, tande. Ban m pase pou sèvant sa m pa konn non an. Ban m pitit mwen, tande. M pa konn sa m ap fè, lè w fin ban m pitit mwen, m ap lage, pa manyen l, pa manyen l. Kanpe la. Ban m pase pou m al pran pitit mwen. Ou pap ka pase. Oh! Sèlman, pa vle ban m pase pou l ban m pitit mwen. E ou menm ki sove l. E ou menm ki sove l. Kòm e menm nou menm nan. M ap vin, m ap vin avè w ankò. Se Bondye padone w, madanm. Kisa w gen avèk ti dam nan talè a? Ban m di w. Demwazèl la gen yon timoun nan men l. Yon timoun poko bay. M wè l ap pase, m ba l levanjil pou l ka konvèti. Li pa dakò. Li di li p ap pran Jezi, bagay. Men kounye a demwazèl la vini di ke li pèdi pitit li. Bon, fò se yon bann malfektè nan katye a, youn yo bay pou Pè Toto avan lòt. Pè Jojo konsa m pa konnen. Genlè yo pran timoun nan nan men l. Men kounye a fi prèske fou nan tout lari, ap mache chèche pitit li, mache kenbe tout moun. Mwen m tèlman sezi, mwen m pa konn m te bay fi a levanjil, fi a pa dakò. Men kounye a fi a di se vougaou. Ebyen, sa vle di se paske w te bay levanjil la, li di ou ansanm avè lòt mesye yo. Wi, sa vle di se menm moun Pè Toto ye, m pran pòz m levanjil. Ebyen, ke Bondye fè gras. Ke Bondye akonpanye. Pou l ka bay fè tout sa. Hein? Kisa n ap di sou mwen la m tande n ap site non m? Pale avè m non. Nou gen pwoblèm avè m? Mesye ta salye nou avan. Ki rete de salye? Ou pa konnen mwen dirije zòn sa? Zòn sa e mwen dirije wi. Ou pa tande pale de Pè Toto? Bon. Se mwen k ap touye, k ap rache nan zòn nan. M toujou tande pale de Pè Toto a, se vre men m pa konnen. Se mwen k Bondye isi wi. Se ou menm ki pran ti pitit dam nan? Wi se mwen menm ki pran l. Sa w ap fè? Sa w ap fè fanm dago la? Poukisa w pa konvèti? Konvèti? Se pa pou yon sèl bagay men fason de fanm nan la wi. M pap ka manyen pitit Bondye. Bon mwen k Bondye. Pa gen de Bondye mesye. Pa gen de Bondye? Kòm chak jou m tande n ap chante, n ap sot anba n ap chante, tout kote nou ye n ap chante. M byen kontan sa. Se antèman nou n ap chante. Non ou mal pale. W ap chante, n ap chante antèman w. Pale byen m bay fason m ka dago la wi. Ou pa ka manyen pitit Bondye. M ka dago wi. Si w pa pran Bondye, Bondye ap Se yon chans m ba nou. Se yon chans m ba nou. Paske m sou wout mwen la m pral regle yon degre la, sa p ap kite nou pase menm, m pa t ap kite nou pase menm. M ba nou yon premye chans. Se yon chans m ba nou. Ke Bondye padone w. Se yon chans m ba nou. Ok, met la atè. Ke Bondye pale avè w. Mwen m vin nan zòn nan la, m poko konn anyen nan zòn nan. Epi m vin nan zòn nan, m poko wè menm, m poko janm wè pè Toto. Pè Toto, ni nèg yo rele pè Jojo a, mwen rete nan zòn mwen la. M konn fò m wè yo kanmenm. E pa m jwenn avè nou, m te di m t ap jwenn avè nou. Kidonk ou se menm moun pè Toto yo. Mache al ban m pitit mwen an. Ou pa konn pè Toto? Mache al ban m pitit. Pè Toto gen chapo, m pa gen chapo non. Pè Toto gen chapo men se ou menm ou se sòlda pè Toto. Ou se sòlda pè Toto paske mwen ap pale de pè Toto. Mache al ban m pitit mwen an nou pran. Gad kòman moun pa mal konn pè Toto. Al ban m pitit mwen, al ban m pitit mwen. M bezwen pitit mwen. Madanm, poze madanm. Poze, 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 al ban m pitit mwen, al ban m pitit mwen. Gade, al ban m pitit mwen. Li di m se pa pè Toto. E se vre e pa t moun sa m te wè. Men kanmenm m tande l pale de pè Toto. M ap swiv li, m ap swiv li fò l ban m pitit. Nan kèt! E pa nèg pè Toto yo nan, nan deran tout bon. Hey, kounye a m fenk vin nan zòn nan epi, gad kòman fi a sakaje m. Sakaje m. Mwen m pa rete la non. Ban m ale pou sila sa posib mwen. Li pa bat mwen. Ale papa. Mwen te la, se la m te wè boutèy la. M sonje se la. Kidonk, e la yo sere pitit mwen paske e la m sonje m te wè yo. M ap antre, fò m jwenn pè Toto jodi a. Fò yo ban m pitit mwen. Paske m p ap ka yo sèvis sa non. Pè Toto sa, mwen menm de kòl malfektè yo nan sa nou tout moun bèl moun ap mache. Ebyen. Pè Toto sa menm nan, e sèl kote moun twalèt li rete. Ou bezwen moun nan raje pou vini. Lè w ap mache sou moun k ap twalèt, e pou te kanpe. E pou te kanpe. M ap jwenn avè w ankò, m ap jwenn w ap twalèt ankò nan lari a. Ala, li tèlman sakaje m, li bat mwen m tande pou de lakyèl. Te mete mayo blan sou li. Ah, kilè ou voye, misye voye pwogram nan kote m, wi, men nou pa konn li, papa. Ou pa konn kesyon yo menm. Kisa? Kisa? Epi ale, tande papa. Misye vin gate sanm la, wi, men. M ap pase byen pwòp men misye rele m. M pa fè wout sa ankò, ban m fè wout. Sa e pa malfektè yo bay pou pè Toto a? M pral pou li. Jodi a m kwè ankò. Sa pè Toto fè la? Tiye! Pè Toto ap tiye m vre, li touye m vre. M ap vini. Li mèt ale m ap pran l. Kote l fè a m ap sib li. Lè l ap pran bò sa l li ki pran konsa l pa kanpe. E pou l te kanpe ki te vini. Mwen menm jodi a, jou m konnen m pa danse sou pè Toto m pa vini. M ap sib li m pa tounen.